Manman m mete m deyò. Jenòm nan ranmase m, li mete m nan yon ti kay. Paran yo, lè pitit nou ansent, pa mete l deyò. Manman m fin mete m deyò, se nan yon lanfè m te tonbe. Jenòm sa bat mwen tout lajounen. Pandan m ansent, m pa ka gen zanmi. M zanmi yon fi, m se madivin. M zanmi yon gason, m avè l. M ka kanpe devan yon gason la, lè m salye m nan zòn nan, e kalòt. Lè pou m te akouche, m al lopital. Tèlman m te pran kout pye, timoun nan te mouri anndan m. Lè yo fè m sonografi, yo di yo yon bò nan timoun nan kòmsi ki kraze. Gon bon doktè ki te vini, yo te di y ap fè m sezaryèn. Doktè a di non, l twò jèn, pa met kouto sou li. Yo bat, yo ban m pitoseng. Doktè a fè tout sa l kapab pou fè m pouse timoun nan. Men lè m fin pouse timoun nan, tout enfimyè, doktè ki te nan sal lan, tout tonbe kriye. Paske timoun nan soti tou mouri, tou kraze. E sa k tiye m nan, misye pa t janm wè sa anyen. Lè m te soti pou m kite relasyon an, misye di m si m kite l, l ap chèche yon raje, l ap tiye m, e l ap tiye tèt li. M pa t konn sa pou m te fè. Manman m pa ka pote m sekou. Papa m pa ka pote m sekou. Paske yo di se mwen ki fouye tèt mwen ladan l. Yon bon lè m di m ap kite relasyon an. Mezanmi timoun. Kalòt rive m. M te gen cheve long. E kòmsi se pran yo te pran m y ap fè m fè toupi. Pa gen moun ki ka separe. Fèmen pòt. Baton.